Depi w se Ayisyen, ou pa ka fè yon mwa ansanm avèk kè kontan. Ou te mèt gen lajan, ou atis, w ap viv nan yon lòt peyi, ou pa ka fè yon mwa ansanm avèk kè kontan. Gad Fantom kijan l ap kriye nan yon live. Hein? Fantom gen lajan, li atis, bagay sa. Nou ta di sa Fantom konn de mizè pèp la. Non, depi w se Ayisyen, sa k ap pase Ayiti a la, li pa ka pa choke w. Ou te mèt moun ou ye a. Men Wendyy mete bouch nan koze a, men l fè yon post ki tèlman long, m ap oblije kite l pase, m p ap ka li tout post la pou nou, bagay sa. Men m ka di nou yon ti bagay, kèk ti bagay Wendyy te di nan post la. Kisa Wendyy te di? Ban m raple nou, frè m yo, paske bagay yo tèlman fèt rapid, yonn moute sou lòt, nou ka fè ti bliye. Nou soti nan viktim kidnapin. Al sou Mèt Dorval, pase pran Evelyne Sincère, retounen sou SWAT yo, vire sou gè Matisan, pase sou masak Dèlma, tonbe sou lanmò jounalis yo, rive sou enfimyè nan anbilans. Kounya nou sou lanmò kiyès? Le président de la République. Kidonk la sezisman pa twòp. Baw, m ap oblije kite l la paske pòs la tèlman long pou m moutre w nou menm dènye tan sa yo nou poko fè yon mwa, yon mwa ansanm avèk kè kontan. E lè Fantom te fin kriye nan live la, Fantom te gen kèk ti pawòl pou l te di pèp la mezanmi. M pral envite nou gade live la paske Fantom di anpil bagay, Fantom di anpil bagay. Nou tout nèt se yon dal chyen. Mwen menm m pa chyen. Mwen menm m pa chyen. Pouvwa m genyen e lapawòl mwen, e mizik m konn fè. Sa vin rann mwen pwisan. M pa pale pou m fè moun plezi. M pa pale pou m fè moun kontan. M pale pou m ba nou verite a jan l ye. Gon bagay yo rele divèsyon yo fè l tout tan sou pèp la. Fè moun rayi moun ki nan kan yo. Men se pa sa l dwe ye non papa. Pa kite moun di nou pou n sòti, pou n pran lari. Pa kite yo ba nou 1000 goud pou n pran lari men. Pran lari a volonte nou paske nou chak grenn nan se yon lidè. E nou chak grenn nan dwe solidè avèk yon lòt grenn. M pap rap, m ap pale avè nou egzakteman jan m dwe pale avè nou. M konnen nou pap rayi m tou. M konnen gen afranchi tou ki pral joure m, but m pa gen tan pou nou. Mwen m anvi di sa m ap di a, m ap di l. Kote nou ye? Kisa nou fè? Kisa nou di? N ap tann Brezil Ajantin? M pi fanatik Brezil ke nou tout. N ap tann kisa? Nou ap al anba raje leve moun dèyè moun pou y ap fè nou fè grimas. Men ok kounye a apre, e lè moun sa yo n al dèyè yo yo ale sa n ap fè? Li pa yon kesyon de prezidan Jovenel non, li yon kesyon de Ayisyen. Jovenel se yon Ayisyen. Kòman blan fè antre nan peyi nou, nou ba n lòd e entèl ki dwe la, entèl dwe la, entèl dwe la. Nou pap janm moun, nou lib, epi n ap di nou lib. Nou pa lib. Nou sou kont. Nou anba lebèl. Mwen m pa anba lebèl. E sa k ka koz mwen mouri tou m pa kè. Men lèzòm pa ka tiye m. Sa n ap fè? 10, 12 janvye 2010 nou te gen yon chans pou n rekòmanse, pou n fè peyi. E jodi a nou gen yon pwen de depa ki ka yon pwen de non retou. Sa n ap fè? Kisa n ap fè? Sa n deside fè? Gade yo nan je? Pandan nou wè tout bagay aklè. M fè yon mizik ki rele Je m wè. M pale avè nou depi avan nou pa konprann. M di nou yon pakèt bagay nou pa konprann. Kisa n ap fè? An nou dakò pou moun ap fè nou batay pou yon konba n pa konn ki konba n ap mennen an? Osinon nou dwe batay pou tèt nou pou n konn ki konba n ap mennen an? N ap goumen pou sa n kwè. Kisa n ap fè? Mwen dlo sot nan je m, li pa sot nan je m pou tèt mwen non papa, li sot nan je m pou nou. Paske m pral di yon bagay la ki pral fwase anpil nan nou. Ou wè jou Ayiti ap Ayiti a m retounen, m pap ede moun, m pap dakò moun vin mande m, paske nou pat goumen pou n vin yon moun. Mwen menm pandan m ap goumen m vin yon moun nan m ka mouri ladan l. Nou menm nou pa goumen pou moun nan, lè m fè richès mwen an, a fòs mwen an, m pap bay moun ankò. Paske nou pa deside fè anyen. Nou chita la ap gade peyi ouvè, se yon chen k mouri. Yon chen k mouri an. E fantom ki mouri an. Dòk G, Izolan, Brital, Bricks, e ou Pikan, Atwòs. Petèt omwen nou t ap fè yon ti bri. E lè m pran kouran, m wè nou tout te dedouble. Kounye a prezidan nou mouri, li ka pa bon pou nou, jan yon ti Brado Malere di l, li ka pa bon pou nou. Sa e pa bon pa nou. Paske mwen menm m pa bon pou, m konn pa bon pou manman m. Men manman m p ap livre m. Sa e pa bon manman m a papa m. Kisa n ap fè? Sa n deside fè? Nèg ap fè ipokrizi ap vin di yo depi dèzane yo pa t nan politik. Kilè n pa t nan politik? Nou konn al sipòte epi n pa t nan politik. Nou konn kanpe anfas. Nou pa pale pou bòs non. Pase djòl nou lajan rele pe djòl. Mwen menm lajan pa rele pe djòl mwen non papa patnè. M gen 10 goud m viv ak sa m gen. M konnen n ap pran m pou bèt nwa tout tan. M bèt nwa menm. M pa pè mouri tou non. E nou pa ka touye m tou. Lè m di nou pa ka touye m, nou pa ka touye m non. Nou eseye plizyè fwa nou pa ka touye m. Paske mwen menm m pap lese ale menm jan avèk moun lese ale. Paske depi yon moun atake m sou sòl net, m ap atake w sou sòl, m ap touye w sou sòl net. Sa fè m ba nou peyi nou, m vin viv la, m vin eseye refè vi m la. M pa yon kriminèl non, m ka vin kriminèl. Sa pral depan de jan w pouse m ale a. Nenpòt nan nou ka vin kriminèl paske nou gen yon dyaman anndan nou. Ou pa wè m ap gade yon videyo, m bat bravo pou ti jèn nan ki pike blan an. Menm lè e pa li ki te nan zak la wi. Because blan, paske se raj ayisyen an k monte nan tèt li. Li vin dyab. Li vin tounen yon dyab. Lè m pale mwen pa bon. E mwen toujou pa bon nan je nou. Wi m pa bon. Men m gen yon kè menn. M gen yon kè. M son moun. M respekte tout moun. Lè w respekte m. Lè w pa respekte m, m voye flè avè w tou. M chita m ap pale nou lontan nan mizik. M ap di nou anpil bagay nan mizik nou just pa konprann li. But, m santi m endinye. M santi m pèdi fyète m tou. M santi m pèdi tout sa m te genyen. Byen ke yo voye m vin la, yo fè m vin la, yo pouse do m vin la. Paske yo t ap tiye m Ayiti. Yo pouse do m vin la, m vin la. M eseye viv, m eseye rekòmanse. M konnen yo ka vin tcheke m la tou, men li p ap izi pou nou non mesye. Li p ap izi pou nou non, kòm m wè n kòmanse ap voye toutè. M ap tann toutè nou yo. Li p ap izi pou nou non. Li p ap izi pou nou. Kesyon m gen poze ankò, kot Jenèf? Kot geto yo? Kisa yo te boujwa te ba nou? Pouvwa te ba nou? Sa yo met nan geto yo? Yo met lopital, sant de sante, lwazi, edikasyon? Non. Men nou chita n ap fè tchoul yo toujou. Y ap ba nou zam, n ap vin tiye m. Y ap ba nou zam, n ap vin tiye yon lòt ki sanble avè nou. Jan yo ba, jan yo fè tout game yo. Nou ka vin tiye m, men m pa la avè nou. Mwen menm se geto. M geto nèt. M pa pè mouri non mesye. M konnen n ap touye m kanmenm. Men l ap difisil pou n touye m nan tou. Tout tan gon granmèt anlè l pa ka touye m. Nou fè m vin granmoun an plas because tèlman nou fè tout moun fui yon peyi. Sa k pa ka ale paske yo pa gen mwa posiblite pou y ale. Men kisa nou fè? Kounye a nou leve goumen pou plas la. Pa bon mouri kounye a bon n ap eseye bon. N ap eseye bon. Bon nou depi nan pou n enstale yon moun nou gentan montre nou pa bon n ap pase n ap goumen antre nou. Se Ayisyen ki sòt. Sa k sòt yo sòt. Mwen m son Ayisyen m gen lespri Bondye fè pou mwen manman m te mete m lekòl e m te aprann. Men sa n fè. 2 jou aprè yon prezidan de la repiblik ki pa manda l pa fini, ki pa demisyone, nou dakò pou yon peyi. Se yon chen k mouri, osinon se yon moun. M garanti nou si Aristide ki te mouri nou pa t ap ka fè sa. M garanti nou sa. Nou pa t ap oze fè l. Jovenel te twò pasif avè nou. Yo aprann, depi nan Ginen, yo aprann ti nèg rayi nèg. Moun ki sanble avè l rayi li, yo fè l rayi, yo fè l konprann. Nan je tout moun, yo pa fè konprann li Fantom ki pa bon depi l sou l varye, depi l sou l dis, depi l dis li dat. Lè m te nan barikad, se sa nou konprann. Konprann li? E menm jan yo fè. Pandan pa gen pi bon nèg pase m. Bon m pa bon epi n ap mache chèche dèyè, n ap mache dèyè m chèche m. Pa chèche m. Kite m viv mesye. M pa nan sèk nou, m ap viv lavi m pezibleman, kite m viv. Kite m viv. Kite m viv tande mesye. Nou mechan anpil. E si pwen de depa sa Ayisyen pa pran chans lan pou l tou fè sa l ap fè a, Ayiti fini. Lè match Brezil Ajantin nou la pou n fete, pou n vole anlè lè ekip bat lòt. Men e lè yo tiye prezidan nou ki reprezantan nou nan devan nenpòt lòt nasyon. Yo tiye l konsa epi nou gade l. E nou konn kote bagay yo soti nou gade l. Nou gade l. Ebyen ann ale mesye. Sof ke m pa kwè ap mouri non, m la m ap gade. E lè m tounen, lè bagay yo ranje, m swete moun ki pa t goumen yo pa mande Fantom. Paske wè la, m ap vin tounen yon bosal. Babekyou bravo pou deklarasyon w lan. Èske w ap kanpe dèyè l? Pèp la k ap mache anba raje chèche moun yo, bravo pou chèche yo. Èske n ap kanpe pou n kontinye batay? G9, bravo pou nou tout. Sa n ap fè? Goumen antre nou? Kòm e sa yo ba nou zam yo pou n fè, pou n tiye youn antre youn a lòt. N ap vin tiye m, osinon m ap vin tiye nou, osinon n ap pral tiye entèl, n ap tiye entèl, e sa nou vle fè? E Ayiti li menm? Èske nou make non nou? Èske nou kite non nou pou pitit nou pa wont pot non nou? Èske n make tan nou? Make tan e pa goumen montre nou bad boy nou dis non men. Se goumen pou lè n pa la pou pitit nou pa pè pot non nou. Pou l di wi m se pitit Fantom. Wi m se pitit Izo. Wi m se pitit Krisla. Wi m se pitit Babekyou. Wi m se pitit Iska. Pou l pa fè menm wout avè nou. Because se sikonstans ki fè nou fè wout sa yo. Iska pwofesè lekòl. M renmen nou tout mesye. M pa konn nèg ki pa renmen m yo, m pa konn nèg k ap tiye m nan tou. Si nou kapab. Men, the time is now. Lè a e kounye. Lè a se kounye. M pa atis k ap vin pwopoze yo pa t nan dis, yo pa t nan dat. Bon, nou te nan kanpay voye ale epi kounye a n ap vin di nou pa t nan politik pandan 2 zan. Ti Djo avè w m ap pale menm. Bon, nou te nan kanpay voye ale a epi n pa t nan kanpay. Kounye a nou pa t nan politik pandan 2 zan. Mesye nou ipokrit twòp nan HMI la. Pa gen HMI tou, se yon bagay bay atis k ap regle. Lè m di gèt manman w riposte. Lè Martelly di w gèt manman w pa t ouvè djòl ou al koke nan ren l tankou valiz. Mesye, kote nou? Epi nou di nou pèp. Nou pou pèp. Lè m ret nan ri Nikola nan salte a nou di m se yon atis grapyay. Wi m se yon atis grapyay. Men m pa bliye kote m sòti because maladi gwosèt la pa monte. E nou gen maladi gwosèt la, nou vin santi n plis ke tout moun. M pa plis ke ankenn moun. M pa plis ke ankenn moun. M ka gen yon stati ki montre m plis ke yon moun. Men an pèsonaj, Daniel, swa menm, men, non, je suis pas différent. M pa diferan avèk ankenn moun. M ka manje aleken jan moun manje. M ka gen 2 goud plis ke yon moun, m gen yon non plis ke yon moun, yon non. Se tankou w ka pran yon papye w ekri non sa pi gwo ke sa. But m se menm moun avèk tout. Nou pa janm ouvè djòl nou di anyen. Li pa yon kesyon de klan non, de bòs non. Li yon kesyon de pèp. Paske pèp la e li k fè nou sa nou ye a, bann chen, bann soumoun, bann santi kaka. Tout non nou genyen yo la e pèp la ki fè nou genyen. Nou avegle pèp la, nou fè l vin sòt. Epi moun ki pou li yo, nou fè yo rayi. N ap fin pran pòz nou, nou pa moun mesye. Nou pa moun non. Kit Jovenel pat bon pou ou, li pat bon pou mwen, li te bon pou mwen, li pat bon pou ou. Se prezidan nou tout. Sa nou di nan sa? N ap sot, m wè video n ap soti. N ap soti di. M gen video tou, m te ka soti. Si m e mwen ki te soti l, nou t ap pale anpil. Sa pwouve e mwen ki atis, nou pa anyen menm nou menm bann chen. Nèg ki manje kòb yo lè Tony Mix. M pale avè w tou wi Tony Mix. Ou ap di rès vis prezidan. Men w pa bay verite. Mwen menm m konn m te bezwen sòti prezidan Jovenel m te rele ki te fè m sòti a Martelly. Nan kanaval. Byen ke machin mwen yo pa remèt mwen l, m just poze, but sa e pa dwa yo pou remèt mwen l. Sa e pèsepsyon m, fò w ta remèt mwen l. Manman m di m non, m poze. Men gen byen moun fè pou ou, fò w respekte l menn. Nou sou moun, nou chen, nou pa moun. Nou trèt, nou ipokrit. M wè n ap fè live n ap di m rele, m konn nan voksal avè nou mesye. M pa konn nan voksal avè nou non. Ni mako mako mon konpè m pa yon piti m pa konn nan voksal a ankenn nèg nan baz. Laj voksal mwen m te gentan fè l a mako deja. Sa e frè m. But mako vin stupid tou. Nou fè mako vin stupid pase lè n ap fè kaka nou nou Robenson k ap radote. Robenson mesye aranje nou tande mesye. Lè n ap fè afè nou pa lonmen non m ladan n pa di rele m. Because m pa nan voksal avè nou. M pa nan game sa avè nou. E tout moun nou ye la gras a Fantom ki fè nou tout moun sa yo. Nou tout nèt. Men nou pa moun. Nou chyen. Nou chyen. Nou sou moun nou chyen. Tony lè w te vin a 2 non nou ou menm. Tout nèg bay kat tap fout ou deyò. Ou di sa. M gen videyo a la m ka poste l pou ou si w vle. Kounye a mwen nap pran pòz komik nou nap fè stil atis nou ye. Ki bon atis? Kilè? Nou tout sa nou ye la e fantom. Kilè? Ki jou? Frè Dayp. Kounye a m wè nou gon foli nap pran moun pou enbesil, pran moun fè yo fè kaka. Nan, e mwen pa bon, mwen m dakò pa bon nèt. M dakò pa bon menm. Se moun ki sou moun ki wè yon moun frekan, se moun ki visye k wè moun chich. Se moun ki engra k wè moun repwochan. Mesye, met grenn nan mouda nou tande, se yon prezidan k mouri an wi mesye. 2 jou apre lanmò prezidan nou gon peyi, ebyen ki game sa, pèp la menm sòt. Bon sak sòt yo, mwen map ouvè je yo si yo sòt. Nou mèt tiye m. Nou fè bagay la twò klè. Nou fè bagay la twò klè. M pa pè non. Fis pou tè, rès pou lavi, rès pou lanmò. E mwen m rele. M pa pè. M santi m endinye, m santi m fache anpil. Kisa n ap fè a peyi a? Kounye a nou panse pandan m la, menm m ta sòti album mwen se n ap rele m vin jwe Ayiti m pral vin jwe pou nou? Non. Bon nou pa ini epi n di linyon fè lafòs. Nou trayi pwòp frè nou, nou ouvè baryè bay mèt kay ouvè baryè bay vwazen antre. Epi n ap vin di m pou m vin Ayiti. Gen grenn vin tiye m la. E si m jwenn al pi lwen, m pral pi lwen. Chak grenn Ayisyen ki jwenn al pi lwen, al pi lwen. Because la nou pa dwe viv la ankò. Paske gen yon rèyn nou pap ka devye l. E menm lè nou ta voye yo ale, e pa mouri yo mouri, y ap telegide l vin voye l nan lestomak nou. Make sure. Jodi a, 9, m pale avè nou. Li ka demen ou apre men m mouri, I don't care. Nou pa ka manyen m non mesye. Ou wè pli yo kòmanse ap vin la, pa fè yo fonse plis. Nou pa ka manyen m non. Nèg geto parèy mwen ka manyen m, si yo vle. Si yo pa konprann mwen. E nou menm nou pa ka manyen m non. Nou fè m, nou pa menm Ayisyen, n ap fè Ayisyen wont. N ap fè n parèt kòm salopri nan je lòt moun. Epi ki dwa yon moun pou parèt pou di entèl ki dwe dis, ki dwe dat 2 jou apre lanmò yon prezidan? Se Ayisyen ki konn sa k bon pou li. Blan pa dwe konn sa k bon pou nou. Se nou ki dwe konn sa k bon pou nou. Kilè n ap deside? Kilè nou vle? Kilè nou vle? Kilè n ap deside pou tèt nou? Mwen m pa gen boujwa ki mèt mwen non papa. Yon sèl boujwa m byen avè l, men yon ti koulè menm jan avè m li ye, m respekte l paske l te sove figi m. Li rele Jean Henry Céant. Paske lè nèg te voye m ale, yo te voye m ale pou yo rich sou tèt mwen, yo rich sou tèt mwen, sa va. Men Jean Risien an te vini avèk madan Martelly ki te peye yon kòb mwen, men m pa esklav pyès, ni Jean Risien ni madan Martelly. M pa esklav pyès moun. Ou ban m paske w konnen m gen valè. M pa dwe pyès nèg. Boujwa depi l ba w pou yon jou, ou dwe l pou lavi. Mwen m pa dwe pyès moun. Si m te dwe moun, pa gen moun ki ka pale avè m, m ka manke tout moun dega nenpòt jan m vle. Sèl manman m. Menm papa m, si l pale mal, m ka manke l dega paske li rive yon kote l te lage m nan wout. E manman m ki te kanpe. Ou wè manman ap di m pa pale, m pa pè mouri menn. M pa pè sa non papa. E m pa ka mouri. Bondye k ap pran m. Bondye k ap pran m. Mesye ret nan limit nou, kote m ye pa vini. M wè n ap pran plezi nou n ap vin kote m ye. Sendomeng, ret nan limit nou pa vin kote m ye. Paske lè m ap voye kaka pou n pa di a, se misye fou, misye si, misye distat. Ret nan limit nou, m wè m ret nan limit mwen, m ba nou peyi nou. M ret nan peyi m. La m sou yon teren net. Lè e net la, e fè ponyèt ou bon. Jenèf, montre n ap goumen pou pèp vre non. Paske yo majinalize nou, yo montre nou pa bon. Fè yon sakrifis, sakrifye tèt nou pou pèp. Sakrifye tèt nou pou pèp. Paske se konsa yo vann nou. Mwen menm e konsa yo vann mwen. Lè m pral jwe pou geto, yo di m, yo tire sou machin mwen, kraze machin mwen, yo fè tout bagay. Montre n ap goumen pou peyi. Pèp la, ouvè je nou tande. Se te yon plezi m pale avè nou. M pa gen anyen m pral di ankò. Mwen m pa pè nou non. M pap janm pè nou nan lavi m menm. Respè. Ayisyen men ouvè je nou. M konnen nou nan nesesite nou bezwen but afè yap ba nou lòd pou nou fè peyi e prezidan nou k mouri fèmen peyi. Aprann soufri grangou pou n viv byen demen. Viv ak sa n genyen pou n viv byen demen. Si m te genyen kòb ke sa, m garanti nou m t ap ede yon pakèt, m t ap fè yon pakèt bagay. E yo ta pral di se mwen k ap mennen aso, k ap ki an tèt an jeneral, k ap mennen bagay. Yo pral di l kanmenm, but m pa kè. Jan m te leve pitit mwen p ap leve konsa, tande mesye Ayiti. E m p ap mennen pitit mwen al viv lòt kote, e la pou l leve. Si nou kapab touye yo tou, si nou kapab, mwen m ap vin, m ap montre nou kounye a lè sa dyab mwen an lè l monte pou janm nan. Batay pou respè nou. Pa kite moun fè n batay pou yo. Ann batay pou tèt nou. Pran lari pou tèt nou. Pran lari pou tèt nou. Pran lari pou fyète nou. Pou avni nou. Si n pa pran lari kounye a, nou p ap pran lari ankò. Apre 12 janvye, sa se yon nouvo pwen de depa. Si n pa pran lari pou kounye a, nou p ap pran lari.